Bonjou peyi m, bonjou drapo m. Drapo m se fyète m, drapo m se koulè po m. Si tout fwa nou mete tèt nou ansanm, si tout fwa nou fè linyon, nou va rive leve tout chay ki sou do peyi a nan yon klendèy. Nou va rive leve pi gwo defi yo nan yon klendèy, paske l'union fait la force. Gen de dat ki p ap janm mouri nan memwa yon pèp. 18 me 1803, se pa yon dat kote nou te sèlman deside dechire yon moso twal blan, men se yon dat kote nou te deside pou nou sispann mouri nan lonbraj pou nou ka viv nan limyè libète. Fyète Ayiti pa sòti nan richès, fyète Ayiti pa sòti nan gwo pouvwa, men fyète Ayiti sòti nan sakrifis. Paske dèyè chak koulè ki nan drapo a, genyen kri, genyen batay, genyen lavi ki te bay. Gen moun ki te kite fanmi yo, gen moun ki te kite lakay yo. Menm lè yo te konnen ke yo te ka mouri, men yo te deside, yo te chwazi batay pou fyète nasyon sa, batay pou libète nou, batay pou jounen jodi a, pou nou menm kapab mache avèk tèt nou wo, san chenn. Jodi a, drapo nou pa sèlman yon twal k ap flote nan van, men li se mak fyète yon pèp ki te chwazi goumen olye laperèz. Fyète sa pa vle di ke nou pafè, men fyète sa vle di ke nou rekonesan ke gen yon pri ki te peye pou nou jwenn libète, pou nou genyen drapo nou jodi a. Chak fwa drapo a leve, se tankou se vwa zansèt yo k ap pale. E chak fwa drapo a leve, senbal fyète nou ap bat, tanbou fyète nou ap bat. Chak batman kè nou vle di yon pakèt bagay a chak fwa nou wè ke drapo nou leve. E menm si w Pòtoprens, ou an pwovens, ou nan peyi etranje, ebyen chak fwa ou wè drapo w, chak fwa ou wè drapo w, ou sonje ke ou se premye pèp nwa ki libere. Si jounen jodi a nou lib, ebyen ann pa rete gade sou sa, kisa nou ap fè avèk fyète a? Kisa nou ap fè avèk fyète sa? Ann kontinye goumen, ann kontinye batay pou peyi a kapab rete vivan, pou peyi a ka sòti nan labou ke l ye jounen jodi a.